Pou ale lopital, paske m vrèman pa ka konprann ou, se pa moun sa ke m te rankontre Ayiti a. M sipòte anpil pou ou, epi vrèman vre, li te konn ap kriye nan pye m. Li te konn ap di m retounen, retounen. Li te pwopoze m, li di m li pral moute live pou mwen menm, pou l mande m padon pou tout sa l fè m yo. M di non. Epi vrèman vre, m panse m te ale m al fè bouyon pou li, m te menm pè. Paske li te goumen avè m. Bon, li te ban m kou paske m pa ka goumen avè l e m pa vle frape l tou. Te gen 3 moun te la, anyen yo pa t ka fè pou mwen menm, yo pa t separe nou, epi m te vin kouri. M panse ke m viv anpil bagay. M te tonbe nan depresyon. Bondye pi fò, Bondye renmen m. Se sa k fè m vle retounen legliz. Gen anpil bagay mwen tonbe ladan yo. M pa ta swete ankenn jèn fi tonbe ladan yo ankò. Waw! Waw! Paske, anfen, moman an vrèman pa bon pou mwen. Yo pa vle m al nan telefòn. Poutan m anba tout live yo. M anba tout live yo. M ap tande tout sa moun ap di, tout sa. Yo pa konn verite a vrèman. Mwen gen yon telefòn nan men m, mwen gen anpil bagay. M konn ap rikòde Max menm. Men ou konnen, li fè anpil bagay pou mwen menm e m pa kache di w, m te vin tonbe damou Max. Tout sa se te nan pitye. M pa gen, gen anpil m ap pataje, men gen anpil tou m p ap pataje. Gen anpil ou Mwen evite paske m vle la, m vle l repoze an pè. Se pa t sa ke m te swete. Men yon pakèt moun ki t ap mouri. Pa sèlman mwen menm non, yon pakèt moun ki t ap ban m èd. Paske ou konnen, mwen isi an, mwen pa gen papa, mwen pa gen ankenn moun isi a. Mwen pou kò m avèk Jezi, epi Ginen yo avè m tou, m pa kache di w. Of course. Li, moman pa bon pou mwen, moman pa bon pou mwen. Menm lè w wè m ap souri, se pa yon bon souri vrèman. Paske, m konnen moun yo pa la avè m, men m konnen Jezi avè m, m p ap gen anyen. Of course, si pou l te rive w, l t ap gentan rive w deja. Yonn nan bagay m ap di w, telefòn mwen, ou gen plim kote w ye an? Oh, m gen yon lòt telefòn nan men wi. Ok, nimewo telefòn mwen, m ap ba w nimewo telefòn mwen, pran nimewo telefòn mwen. Epi m pa konnen, kòm yo di m ke, m pa anvi pale de moun, ke Madan Max, yo di l ap kontakte m, lòt telefòn biznis mwen an, mwen pa use li. M pa pran apèl. Ok, m ap ba w telefòn pa m, m ap ba ou telefòn pa m, ou menm ou ka rele. Oubyen m ap pase pa ou menm. M paske m pa anvi pale ankenn moun. M tande tout bagay yo. Men m ap vini, wi, m ap pale. Pa okipe w cheri. Pran telefòn mwen, nimewo telefòn mwen e 609 968 9304. Pran telefòn mwen. 609 968 968 93 93 04. 04. Mwen moute la san manman m pa konnen. Yo di m pa moute. Bon. Kanmenm, ou tèlman byen pale, m di a m ap oblije dezobeyi moun yo. Cheri, bagay. Nan lavi, Bondye mete tout moun kote l dwe mete l. Ok? Bondye mete tout moun kote l dwe mete l. E a chak moman gon bagay ki pral rive yon moun, kwè m si w vle Bondye gentan fè preparasyon pou ou. Gen defwa se nou k konn pa konprann ki preparasyon Bondye ap fè, paske se nou menm ki limite Bondye. But Bondye pa gen limit. Li pa gen anyen li pa ka fè. Gen anpil moun ki toujou met nan tèt yo se sèlman moun ki al legliz, ki konvèti, ki gon bib nan men yo, se yo menm sèlman. Bon, moun pa konn ki pwovizyon Bondye fè pou moun, paske Bondye se sa k fè yo rele l Bondye. Antouka. Li kreye syèl la, li kreye tè a, se li menm ki mèt inivè a. M ap di Bondye mèsi anpil si m ka la toujou. Paske mwen menm m ap gade mwen menm, m ap di mwen menm m pa la. Paske se pa mwen menm. Pou sa m sot viv, se pa mwen menm ki la. M vrèman sezi. Cheri, ou sove pou yon rezon. Ou sove pou yon rezon. Mèsi pou le kado. Ou sove pou yon rezon byen detèmine. E kwè m si w vle. Ou kwè m si w vle, Bondye gon plan pou ou. Bondye gon plan pou ou. Pa okipe moun, pa okipe moun k ap di w konsa ke wi, ou se kriminèl, ou se sesi, ou se se. Pa okipe bagay sa fè m remake ke tout fanm ayisyèn se bon fanm, se mwen menm ki pa bon an. Ay, pitit, pa okipe w cheri. Pa okipe w. Pa okipe w, pa okipe w. Pi fò k ap di yo se bon fanm, yo se sesi, yo se sela, paske yo pa rive nan sitiyasyon an. Si yo te rive nan sitiyasyon an, yo t ap fè, yo t ap, bon, e yo k t ap touye l, se pa li k t ap touye tèt li. Ay yon pakèt ladan yo konsa yo ye. Lè e pa yo menm ki gen pwoblèm nan, oubyen e pa yo ki gen maleng nan, y ap di mete anastòl. Men lè se pa yo, yo p ap mete anastòl. Depi klou a pa, eskize wi, nan dèyè yo, y ap toujou di peze, peze. Non cheri, ou pa bezwen okipe w, y ap di peze, mèsi pou le kado. M konnen sa m ap vin di yo, yo la, mwen k viv yo. Epi, m pa pè anyen, paske m gen Bondye avè m. Pa gen pwoblèm cheri. Anytime, kèlkeswa lè w dispoze, ou mèt te bezwen fè on live avèk mwen, rele m, fè m konnen n ap fè l together. I don't have any problem to do that. M pa gen kenn pwoblèm pou fè. M pa fè anyen. Paske Si m te konn fè yon bagay san m pa t di moun lakay mwen sa, m te toujou yon moun ke tout moun kwè nan mwen. Gen de bagay ki rive m. Pafwa tou, se kounya m ap aprann kèk bagay. Nan lavi fò w pa twò prese, ou tann lè w. M ap pran, m pa gen anpil ka, baton Bondye ka ban mwen. Bondye ka ban mwen baton, se ke m pa t nan dènye etaj lan. Bon, fòk sa yo te rive pou m te pran menm. M panse ke m pran vi m oserye kounya. Mwen, m ap tounen legliz. Paske m te legliz, m ap tounen. Paske mwen Bondye renmen m. Bondye renmen m anpil, anpil, anpil. Paske, e ni moun entènèt pa ka fè m fè depresyon, yo pa kapab. Okipe yo, cheri. Yo pa fò pou sa. Pou sa mwen menm mwen sot viv la. Pou sa m sot viv. M ap gade m di Bondye gran. Pafwa m konn rete, m konn di kote wout mòn ye pou m al kriye, tout tan Bondye pa desann pou l vin pale avè m, pou l moutre m yon chemen, m p ap soti la. Men e domaj ke m pa t konn. Èske madanm nan eseye pou kontakte w tou osi? M pa konnen si l kontakte m, menm lè l kontakte m nan lòt telefòn biznis mwen an, paske y ap joure m anpil menas, m pa pran l. M panse si li pa gen Instagram, m pa anvi pale avè l, paske l ap ensilte m, m panse li ka ensilte m. Gen yon bagay ke m te tande l di, gen yon bagay ke m te tande l di, m ta renmen konfime l ansanm avèk ou. Li di konsa ke li te gen yon epòk, li tèlman wè w te kole nan, èske pandan w t ansanm avèk Jimmy, ansanm avèk Max lan, se li te toujou ansanm avèk madanm nan, egzakteman? Non, non, m pa t konnen sa paske m te konn pale avèk Ketly, madam Ketly. M te konn pale avè l, nou te konn ap fè anpil tan nan telefòn. Gen anpil bagay li di de mwen menm, li bay manti. M te konn pale avè l. Li di konsa ke, yon lè l te menm di w konsa ke, si w vle l ap fè w marye avèk yon pitit gason l. Èske se vre? Non, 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 non. Sèlman, m p ap bay manti, li te di m ke ou pa sèlman moun Max genyen non, Max gen lòt ti fanm tou, e Fòt Maès, ou menm, ou menm mwen ta renmen ki pou vin isi a pou konn vrè vizaj Max. Men se ou paske li te konn joure m gon lè pitit, dam sa rele m. Li di m betiz men ou konnen se lòm nou ye. Kounye a m di wè depi w di m yon betiz ankò m ap vann ou anba betiz paske mwen menm mwen konn betiz. M gen dwa prezante tèt mwen yon jan paske m fè tout tan sa sou ban lekòl. Mwen di m p ap joure ou te ka manman m. Epi li vin pale avè m, li di m renmen sa lakay ou janti, ou pa joure m gade gen lòt moun. Li di m Max gen lòt moun. M di men mwen menm sèl sa m konnen ki sove lavi m se paske mwen menm gen yon lè ke m potko rive lwen konsa avè Max. Mwen te kite Max, mwen di retounen al jwenn madanm ou. Retounen al jwenn madanm ou. Epi li di m li t ap fè sa pou mwen menm. Ou konnen nan moman depi gason an kite avè lòt fi a, lòt la, l ap plis kole sou li, mwen m ap ba l presyon. Wouch Jezi, men m leve de men m anlè, ou p ap gade m. Oh, excuse me. Dutch? Yes, excuse me. English? Non, kreyòl. No. Okay. Ok, nan lopital la m ye. Sèlman m konnen m te di l sa. Epi dam nan te repete m li pa bezwen Max ankò. Li di yo pa bezwen l. Antouka, gen kèk bagay menm lè m ta vin avè yo y ap di manti paske depi moun nan mouri y ap toujou di l antò, y ap toujou. Se manti w ap fè. Ya. Se manti m ap fè. Men m ap vini, menm lopital la.